Map salye chak moun kap gade videyo sa. Kòman nou ye? M espere avèk Jezi nou tout anfòm. Jodi a la, Jouno Augustin tounen ak yon lòt videyo pou nou ki se yon sagou avèk diven. Mwen gen sagou, mwen pran, sa se yon ti tas sik map mete ladan, yon ti tas sagou, mwen pran, m pral bouyi. Sa se yon vè pou m mete 2 vè diven ladan. An nou swiv avè m. Jan n ap gade la, mwen te gentan mete dlo m bouyi pou mwen mete sagou a. Mwen pral, m ap vide sagou a. M ap kite l bouyi pou li sèch tout dlo a nou wè k ladan l lan. Pou li ka byen kuit. Aprè, lè li fin kuit, m ap mete sik, m ap mete diven an. An nou swiv avè m. Nou kapab wè, l ap kontinye bouyi. M ap kite l byen, byen, byen bouyi. Epi, mwen gon lòt videyo, yon sagou lèt mwen fè. Si nou ta renmen wè l, nou ka al gade l. Mwen te di nou, m pa t montre nou kote mwen te bouyi sagou a, m te di fòk nou bouyi l. Kounye a la mwen di nan videyo sa, m ap fè a, m ap montre nou kòman mwen bouyi l. Nou kapab wè kòman m ap bouyi l. Nou kapab wè mwen mete kanèl bouyi ladan l tou. Li pa yon pwoblèm si ou mete kanèl bouyi ladan l. Dakò? Ou kapab mete. Mwen te di nou m ap kite l bouyi pou li sèch dlo a. Nou kapab wè kounye la kòman li ye. Nou wè? Fin sèch dlo a la. Kounye a la mwen pral mete diven ladan l. Mwen pral mete diven. M te di nou m ap mete 2 vè. 2 vè diven. Kounye a, mwen fin met diven an, nou wè li still toujou ap bouyi. M ap mete sik. Mete sik la. Kounye a, m pase kiyè ladan. Se yon desè li ye. Se yon desè li ye, timoun, nou ka fè l. Nou mete nan frizè lè nou fin manje. Epi, nou fè desè. Dakò? Kounye a, m ap kite l bouyi pou li bon. Ou wè l toujou ap bouyi, m ap kite l bouyi, bouyi pou jan, pou kan l fin bon nèt, jan m bezwen l lan. E m ap tou di nou sa, chanèl la pral gen yon konkou sou li, men m ap gentan esplike nou kòman konkou a pral fèt, kòman konkou a pral fèt. Dakò? M ap gentan esplike nou kijan konkou a pral fèt. Nou wè? Jan n ap gade la, sagou a fin pare. Nou kapab wè kòman li ye kounya. Nou wè? Li fin pare. Mwen pral vide l. Nou wè kòman li ye? Mwen pral vide li. Nou kapab wè sagou a. Mwen vide l. Mwen vide l nan veso kounya. Nou kapab wè l. Se yon bon ti desè li ye. M ap kite l frèt la. Apre sa, m ap mete l nan frijidè. Dakò? Se yon bon ti desè li ye, ou kapab fè l pou fè desè. M te kontan avèk nou. Se tout sa m te pote pou nou. Se te yon sagou avèk diven. Mwen te fè sa a lèt la deja. M te di, m ap montre nou kòman pou nou. M ap pote anpil, anpil, anpil ti desè pou nou. Anpil desè pou nou. Nou ka fè, mete nan frijidè nou. Pa egzanp, si yon moun vini, ou gen dwa pa vle ofri moun nan manje, ou ka ofri l yon lòt bagay. ap pote anpil ti desen pou nou. Dakò? M di nou mèsi. Mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la e ki kite yon kòmantè mwen, ki pataje. Mèsi. Pa bliye, si w renmen videyo sa, ba l yon like pou mwen. Pa bliye ba l ti dwèt anlè a pou mwen. Si w renmen videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, epi pataje, epi abòne. Lè w abòne, pa bliye lè w fin abòne, ou peze ti klòch la, epi tou peze tout la. A chak fwa m lage yon videyo, ou ka jwenn li. Bye! N ap rankontre nan yon lòt videyo.